Ou wè aswè a m resi vin kote w, chak jou w ap anmède m. W ap resi di m sa w ap di m nan. Alix, ou pale twò fò. Kòman? Kòman ou gen madanm? Mwen, m pa gen madanm. Oh, dat m voye tenten ale. Ebyen m pa ka pale? Non, ou konnen vwazinaj se bèt ki landjèz. Talè aprè di ansyen madanm mwen ke gen moun ki te vin la. Ou kwè vwazinaj ou pè? Oh, m pa pè, pè pap! Epi poukisa w resevwa m dèyè kay lan? Kot salon an? Salon an? Paske salon ap dòmi kounye a. M pa vle reveye l. Ou pa vle reveye l? Yeah. A di mwen dèyè a ou ka resevwa m. Non, tande. Ou wè m sanble yon fanm ki ou ka resevwa dèyè kay? Tande, se yon ti bagay an prive, ou konprann? Paske kote ou wè nou ye la, talè la m ap etenn limyè a la, moun p ap menm wè nou la menm. Ou byen pale. Mèsi frè m. Yon bèl timoun ou ye. Bèl timoun? Epi dèyè kay la ou resevwa m? Men dèyè kay la pou le moman cheri, lè w madanm an m tout bon, m ap resevwa w andidan kay la. Lè m madanm ou? Wi. Sa k di w m ap madanm ou? Non paske bon, mwen menm se yon bon jènjan. Gon jan m ye. Cheri, m tèlman renmen w bebe. M byen kontan w vini la aswè a. Men ou pale twò fò, 1. Dezyèmteman, cheri, ou wè si w dakò renmen avè m? Di w m pa gen madanm deja? M ap ba w yon machin k ap gen kenpòt 26 kawotchou. Sèl machin w ap ban mwen? Cheri, o, m ka ba w yon jaden. M gen yon jaden Pòdepè, m ap pran l, m ap leve l, m ap vin ake l isit nan Miami, ake tout grenn mango ki ladan, e m p ap manje yon grenn. Men nou menm gason ayisyen, nou gen anpil pawòl. Non, cheri, se pa pawòl. Se ke mwen menm se kè m k ap pale, se tout dwèt mwen k ap pale, se pla pye m k ap pale, se tout très cheve m k ap pale, cheri, menm zòrèy mwen ap pale, cheri. Mon amour, please, renm-moi comme je te renm. Cheri, je te renm. I love you, Islibidjis. Ou wè si w ta renmen avè m, m t ap fè w bat mwen 4 fwa pa jou. 4 fwa sèlman? Wi, masaj yo rele sa. Tout la. Non, cheri, se pa pawòl, bebe. Sa m ap di w la, se verite. Se pawòl ki sot nan fon kè m. Se pawòl ki soti nan Platon, Mas, Jipitè, nan solèy la, nan lalin nan, nan mitan chak branch letwal yo, cheri. Ou di w renmen m, Bicha? Wi. Epi w renmen m e la, ou ta mennen m nan salon an, ou ta ban m yon ti diven pou m bwè, pa vre? Non, m te gen diven, wi, li pa fin rive nan 20 nèt. Paske m te ouvri deja, m pa ka ba w diven ekspire. Wi, ebyen ou ka al achte yon lòt. Ou pale twò fò, cheri. E ki pwoblèm ak sa? M nan pale fò an. Vwazinaj se bèt ki landjèz. Men kisa m bay vwazinaj la regle pou mwen? Ou pale twò fò, cheri. Anben ou gen pwoblèm. W ap mete m nan chalè, wi. Nan chalè kote w ye la? Ak vwazinay. Ak vwazinay. Wi. Ou gentan ban m yon ti masaj aswè a. Apre sa, demen diven m ap ba w, mwen pa sèl diven m ap ba w, m ap ba w kenpòt 10, 30. Sèl sa nou kwè. Kounye a masaj, ou te bezwen masaj? M pale ak kè, m pa pale a manti, m pa pale a mansonj. Kounye a tout sa w ap di m yo vle di m e verite w ap ban mwen? Non, se verite. Kòmsi, sa fè sa. Bon. Woy, mezanmi! Ay! I kill!